Bonswa, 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 bonswa tout zanmi m yo, bonswa tout fanatik mwen yo, bonswa tout, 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 tout pipo m yo. M pa konnen egzakteman kisa m te kapab di ankò. Bonswa tout ras mwen yo, bonswa tout nasyon m yo, bonswa avèk tout moun ki abòne chanèl mwen yo, tout moun ki poko abòne yo tou, men m konnen nou genyen pou nou fè l kanmenm. Sa ka rive nou poko wè link yo, paske m toujou lage link yo tout kote, tout kote m jwenn nèt. Gen moun ki konn di m fòl, mwen di non m pa fòl. Se travay mwen m ap fè. Paske se pa tout moun k ap wè l sou YouTube. Gen moun ki pa al sou YouTube souvan. Gen moun li gen dwa se anba yon videyo sou Facebook, anba yon nenpòt bagay, anba yon live, li wè li. M sonje m gen moun deja m te jwenn se anba live, tankou Elda, m sonje anba live, m gen yon pakèt moun anba live. Jounen jodi a, m gentan a 300 konbyen abòne, m konnen. M ap priye nou, m ap sipriye nou, tanpri, tanpri, m konnen n ap fè m rive a 400. Mèsi, mèsi. Si m pa ta di nou mèsi, se ke m ta engra. M sipoze di nou mèsi paske kote m rive la, se nou k mete m la. Se pa mwen menm ki mete tèt mwen, podyab mwen, mwen pa t ap ka la. M ap di nou mèsi, mèsi anpil. Mwen toujou di nou sa ankò, sa ka rive m mete yon videyo nou pa renmen l. Mwen konnen sa. Renmen, pa renmen, ban m love la, please. Menm lè nou pa gade l, jis abòne. Abòne. Bon, jodi a m fè yon ti pase pou m fè yon ti pale de, pou m fè yon ti pale tou piti de Ayiti avèk Amerika. Li p ap anpil. Pinga moun Ayiti yo pran n nan yon lòt sans, sa m pral di an. Sa m pral di a, m konnen anpil moun k ap viv isit, gen anpil moun k ap viv Ayiti tou, ki vwayaje ap konprann li. Mezanmi, bagay yo pa vrèman jan anpil moun panse l. Mwen konnen Ayiti di anpil. Mwen menm se Ayiti m t ap viv. M pa vini isit lontan. Mwen konnen bagay yo di, sitou mwen menm m pa sòti nan yon fanmi rich, m sot nan yon fanmi ki pòv. Ou konprann? Ki, nou ka manje. Nou ka manje, men se pa genyen nou te genyen pou sa, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, sa k ap pase Ayiti jounen jodi yo, m konnen yo, manman m la Ayiti tou, manman m ap viv yo, ap viv yo. Ti sè m, tout moun ap, y ap viv yo, menm jan avèk nou, tonton m, lòt, y ap viv yo. Men tou senpleman, se pa Ayiti sèlman bagay yo di non. Bagay yo di tout kote, tout kote. Ozetazini, bagay yo di tou. Isi, se anpil efò n ap fè. Sèl sa sèlman ki genyen Ozetazini, se ke nou ka jwenn ti travay, nou fè de gouden. Epi nou peye bil yo, nou gen dwa pa plenyen tou, paske plenyen pa plenyen, nou pa gen yon moun k ap voye l pou nou, se nou menm ki pou travay pou nou fè l. Men Ozetazini di anpil tou wi, mezanmi. Imajine w, jounen jodi a, si w gen 100 dola nan men w, m garanti w pa ka sòti yon bon 6 sachè non. Ou konn si w sòti avèk 6 sachè nan makèt la, ou konnen sa, ou konnen ki sa li ye? Se paske petèt ou gen dwa achte vyann, ou achte sik, ou achte, comment dirais-je, ou achte plis, ou achte fab, ou achte savon, ou konnen bagay sa yo pa ka melanje, yo oblije mete yo nan diferan bèg pou nou. Bagay yo di tout kote. Bagay yo di isit tou. Yon moun ki di, Amerika pa di, Amerika pa sesi, pa gen yon moun ki pa santi l. Pa gen yon moun ki pa santi l. Mwen sonje ti machin mwen lè m te fèk genyen l, mwen te konn foul li gaz pou 19 dola. Jounen jodi a m prèske foul li pou 30 dola. Sa vle di bagay yo di tout kote, sa ka rive nou pa pale, men yo di tout kote. Moun Ayiti yo, nou pa bezwen dekouraje, m panse yon jou sa p ap rete pou lavi. Ou konprann sa m di w lan? Soufrans pa etènèl, yon jou sa ap fini. Ou konprann? Yon jou sa ap fini, m panse ke yon jou ap gen travay. L ap mye pou nou. Pran kouraj. Mwen menm sa fè m mal anpil lè m wè Ayisyen ap soufri e malerezman m pa genyen tou mwen menm pou m ta ba li. E m ap travay sou sa, yon jou m panse ke m ap genyen, lè sa m ap ka al Ayiti oubyen m ap ka voye pou tout moun, menm lè tout moun pa ta jwenn, menm lè se yon 20 moun ki kapab patisipe, li mèt se yon 30 moun, at least, bon menm lè moun yo ta manje devan m, m santi m ta bay chak moun yon asyèt manje, kè m t ap kontan. M jis fè yon gwo chodyè diri, legim, ou konn tout Ayisyen renmen diri avèk legim. M jis bay tout moun, lè fini m debouche yon koka, bay chak moun, m ap byen dòmi. Paske m renmen sa anpil. E m renmen pataje tou. pou m byen di nou. Men pinga nou panse ke Ozetazini bagay yo dous. Non! Pa al kwè sa. Gen anpil moun lè yo desann Ayiti, se, ok, Ozetazini, men avantaj ki genyen. Ou gen dwa parèt nan mall la, la ou pa gen yon goud, ou jis gen yon kredi kat. Ou kapab shopping. Epi lè w rive Ayiti ou fin mete yo, lè w retounen isit, ou kapab remèt li back. Se sa t gen, ou menm nan ou menm w ap di kèt men moun nan ap byen viv. Mwen menm mwen te konn di l tou. Gen yon grenn bagay mwen te renmen. Lè m potko konnen Ozetazini, se lè moun mete kot, kot ki nan stil ti wòb yo. Oh my gosh! Depi moun nan mete kot, m di, wouch, moun sa ap mennen, moun sa fre, m ta renmen nan plas li. Men jounen jodi a m wè kot la se pou fredi yo te konn mete l, se pa t pou bèl. Men avan, tout rèv mwen se pou m te mete kot. Bon, lè m te Ayiti, si m te jwenn yon kot, kot ki nan stil ti wòb yo, mwen t ap mete l, mwen t ap pran lari, m t ap poste avè l, paske rèv pa m se pou m te mete kot. Men, bagay yo pa dous isit tou. Nou kapab fè efò. Gen moun k ap travay, gen moun ki nan 3 djòb, ki pa janm dòmi lakay yo. Gen moun ki pa janm dòmi, yo pa janm mete do yo sou kabann, yo pa wè avèk pitit yo, petèt yon fwa, de, twa fwa nan yon mwa yo kapab wè timoun yo. Sa vle di nou soufri isit tou. Nou soufri. Nou pap janm mete nou menm jan avèk Ayiti. Nou konprann? Paske isi gen gouvèneman, menm lè w tande tout bagay, yon moun ou pa t ap travay isi, ou gen timoun, at least gen kote ou ka mande èd, ou konprann sa m di w lan? Ayiti pa genyen l, se vre. Men pa panse vi a dous isit. Yon moun k ap travay minimum wage, pou w lwe yon chanm a kouche nan 800 konbyen dola? Konbyen kòb minimum wage nan New Jersey? L pa menm ko 9 dola. Imajine w moun sa gen pitit, kijan l pral viv li gen moun Ayiti? Vi an di isit tou. Vi an di Ozetazini. Vi an di tout kote. Jan moun Ayiti ap di galon lwil 100 dola. Galon lwil vann chè isit tou. Pou moun achte yon galon lwil isit mezanmi. Imajine yon vye lwil, e pa menm lwil manje, paske mwen menm m pa itilize lwil sa yo, se lwil doliv mwen itilize. Yon vye galon lwil manje, lwil pou fri. Yo rele lwil manje Ayiti, lwil pou fri. W ap achte 5, 5, 6 dola. Li chè. Li chè. 5, 6 dola, dayè m pa vrèman sonje pri l tou. Men li chè pa rapò avèk avan lè m potko nan peyi a jan yo te konn ap di m. Mwen menm, 2014 lè m te vini isit avèk kounye a bagay yo diferan. Ò, moun ki te vini avan avan yo, bagay yo te diferan. Jounen jodi a bagay yo vin chè, bagay yo chè tout kote. Lè yon dyaspora fè efò, li voye yon 200, 300 dola ba yon moun Ayiti, se anpil efò l fè, l kite bil li, l kite abiye l. Li oblije li voye l pou nou. Mezanmi m ap di nou sa, mesye, ni mesye, mesye dam mwen yo, fanmi m yo, ras mwen yo ki Ayiti. Bagay yo di tout kote. Jis se efò pou nou fè. N ap fè efò e m konnen Ayiti p ap rete konsa. Ayiti ap chanje. Se pa nou k plis pa gen chans nan mond lan pou nou ta rete jan nou ye la. M panse ke Ayiti ap chanje e m ta renmen pou lekòl tout bagay fonksyone. L ap chanje kanmenm. Antouka, se ti pale sa m te vin fè avèk nou. Pou m di nou, Ozetazini pa paradi. Ozetazini, mwen menm, pou mwen menm, si gen lanfè, se Ozetazini t lanfè. Paske defwa, ou leve pou al travay, ou pa t menm panse si t ap fè lapli deyò a. Lè w rive deyò a, gen lapli, guess what? Ou pa ka fè bak. Si w fè bak, w ap an reta. E lè w rive nan travay la w an reta, li gen dwa se yon dènye reta. Li gen dwa se yon dènye reta w te ka an reta nan travay la. Sa w oblije fè? Ou oblije tou pran. Mwen menm sa rive m deja. Dayè parking lakay mwen an, nenpòt 8 minit avèk apatman kote m abite a. Mwen konn sòti deyò a, lè m gade m wè lapli. Sa m fè? M kontinye wi. E lè m te Ayiti, oh m pa ka mouye nan lapli, m pa ka sesi, m pa ka sela. Isi w pa ka fè l. Ou oblije ale. Amerika pa paradi. Amerika se lanfè l ye pou mwen menm. Amerika se lanfè nan sans sa. Amerika pa paradi. Antouka, m ap di nou mèsi avèk chak grenn moun ki pral tande videyo sa. M konnen gen moun ki p ap konprann sa m di a. E gen moun k ap konprann li tou, paske gen moun ki nan reyalite a, ki konprann. Antouka, m ap di nou tout mèsi, mèsi, mèsi. Pa bliye abòne, share, like. Mèsi anpil. Mèsi anpil. M panse n ap wè pou yon lòt videyo ankò. M pa t vrèman ekri, m pa t vrèman panse egzakteman sa m t ap vin di. Mwen jis ouvri telefòn nan, mwen fè yon videyo, mwen pale de sa. Men sa te gentan nan tèt mwen depi lontan ke fòk mwen te fè yon ti pale de sa. Men m panse yon jou m ap pale plis de sa, m ap eklèsi nou plis tou. Mwen kapab gen yon moun avèk mwen ki pou pale avè m anyway. Paske m pa vrèman, m pa twò twò renmen pale pou kont mwen tou. Paske m pa vrèman sonje kisa m pral di yo, m pa ekri, m pa bagay, m jis, bagay la jis vini mwen di li. Nou konprann? Amerika pa paradi. Amerika pa paradi. Tout moun Amerika se efò y ap fè. Vi Amerika pa dous. Dèfwa w vini, ou fin travay, w al lekòl, epi ankò gon lòt ti part time job ankò. Li pa easy. E se ou menm ankò ki pou vin fè manje pou manje. Ou menm ki pou al lave. Ou menm ki pou fè tout bagay. Sa vle di li pa dous. E fòk ou fè l. Ou gen moun Ayiti, moun Ayiti yo se sou ou yo gen espwa. M ap di nou mèsi anpil, anpil, anpil love, anpil mèsi, anpil afeksyon. Mèsi tout moun, mèsi tout zanmi m yo, m pote nou sou kè m. Mèsi. Pa bliye, abòne, share, like, pataje. Mwah.